kapab di se yon maraton mesye Fantom 509 yo ap fè. Yè yo te Dèlma 33. Jodi a, yo egzakteman nan prizon sivil Kwadèboukè a. Nou pa konn sa yo vin fè egzakteman, men nou konnen yè yo te ale nan 33, yo te arete yon frè ke yo te genyen ki te nan prizon 33. Nou pa konnen si se menm ti bagay l ap fè 33. Antouka, n ap swiv. N ap swiv, senatè. Desann nou mete nou. Vwala zanmi entènot, la nou egzakteman, ebyen, bò prizon sivil de la Kwadèboukè, Fantom 509 yo menm ki fè aparisyon yo la, zanmi entènot. E la n ap gade mesye yo la ki kanpe dan bann, byen ame. Bon, nou pa konnen èske Fantom 509 yo menm yo pral arive. Ebyen, selon enfòmasyon, yo pral arive antre anndan prizon sivil Kwadèboukè an pou yo eseye libere polisye ki anndan yo. Bon, nou poko konnen zanmi entènot, la nou egzakteman, ebyen, devan, ebyen, se prizon sivil Kwadèboukè a, nou menm nou la, nou pral kapab fè w viv kòman sitiyasyon li menm li ye. Fòk nou di w, ebyen, nou wè 2 ajan yo menm ki afekte nan prizon, ebyen, Kwadèboukè an, yo pran dispozisyon yo la, yo kanpe, ebyen, nou menm nou la, nou sou plas zanmi entènot. E Addicted Press se bout tonton medya an liy nan, li la pou li fè w viv. Ebyen, kèlkeswa kote evènman an ye, li la pou li fè w viv li. Ebyen, kòman tout bagay li menm li ap dewoule nan moman nou ap pale la. La nou egzakteman devan prizon sivil de la Kwadèboukè, zanmi entènot. La nou la, nou pa konnen èske Fantom 509 yo menm yo pral arive, ebyen, franchi espas lan. La nou menm nou la, n ap fè w viv kòman sitiyasyon an li menm li pral dewoule nan moman n ap pale la. Ebyen, Polis Nasyonal Dayiti. Sa fini. Anel pa ka libere pou polisye anndan prizon. Paske Anel pa Anel fè peyi an. Jodi an, pou yo libere Anel, polisye anndan. Nou di Leon Charles, polisye yo libere. Polisye yo, frè dam yo libere. Paske polisye yo se frè nou yo ye. Se yo k ban nou sekirite. Anel, bandi yo e vi moun y ap detwi. Jodi a nou di fòk polisye yo deyò, nou pa ka kite yo la. E n ap di polisye yo nèt leve rejwenn pèp la la pou libere polisye yo. Paske jodi a, Anel avèk Jovenel avèk Joseph, yo gon plan pou yo te kraze lapolis lan, pou yo pase pa kò lame a, pou yo mete la pa kò Jenèf la. Nou di sa fini, nou pa pran sa nan men nèg yo. E nou di polisye yo, pa pran nan men Leon Charles, Leon Charles pa chèf, pa gen otorite nan peyi E la, n ap gade polisye yo menm ki deja pran dispozisyon yo la, zanmi entènot. Yo poko ka ba nou aksè nou menm pou nou kapab antre anndan komisarya a. Nou egzakteman devan baryè an la. Nou devan baryè a, zanmi entènot, nan moman n ap pale a la, Fantom 509 yo menm yo deja fè aparisyon yo la, anndan prizon sivil Kwadèboukè an. Ebyen nou menm nou la, nou pou nou kapab fè w viv kòman sitiyasyon li menm li ye. Nou egzakteman devan ebyen prizon sivil Kwadèboukè an la, pou nou kapab fè w viv evènman sa a, kòman li ap dewoule. Yè, Fantom 509 yo menm yo te Dèlma 33, yo te arive ebyen libere nenpòt 4 polisye ke yo te arete ki te nan komisarya Dèlma 33. La yo vin nan prizon Kwadèboukè an pou yo vin libere polisye e ki anndan la. Èske yo pral arive libere yo? Bon, nou menm nou sou plas, zanmi entènot, pou nou kapab fè w viv kòman ebyen sitiyasyon li menm li ap dewoule nan moman nou ap pale la. Aga, Dèlma. Zanmi entènot, donk se konsa dekò la li ye o nivo de prizon sivil Kwadèboukè. Gade yon. Vwala, e nou sot ap tande yon polisye ki di pandan y ap revandike a, yo ap toujou sèvi pèp la. Y ap fè bagay yo nan lòd, sa se youn nan Fantom 509 yo. Nou, mezanmi entènot, nou menm nou la, n ap fè w viv tout bagay, kòman li ap dewoule nan moman nou ap pale la. De sèl sa n ap mande w pou pataje live lan, pataje l, pataje l pou nou, pou plis moun kapab wè kòman sitiyasyon an li menm li prezante la. Nou egzakteman devan, ebyen, baryè sivil, devan baryè prizon sivil de la Kwadèboukè, zanmi entènot Fantom 509 yo la. Yo pase ebyen nan prizon an la, jan yo te fè l yè nan Dèlma 33, yo te arive libere nenpòt 4 prizonye e polisye ki te anndan, ebyen la yo egzakteman devan prizon sivil de la Kwadèboukè a, nou menm nou la, n ap kapab fè w viv kòman sitiyasyon an li menm li prezante nan moman n ap pale la, nou poko ka jwenn aksè, nou poko ka jwenn aksè pou nou antre, men nou pa konnen. Nou menm nou la pou nou fè w viv kòman sitiyasyon an li menm li ap dewoule nan moman n ap pale la. Deja n ap mande w pou pataje live lan pou nou pataje l, pataje l pou plis moun kapab gade l. Jodi a se fèt ou, enjoy. Polisye yo, e 4 polisye yo te antre yo, nou pa konnen sa ki pral pase.